Ebyen, malerezman, misye apèn mouri la kounya la, daprè enfo k vin jwenn nou, medam mesye, prezidan kou de kasasyon an n ap gade nan imaj lan la, ebyen, malerezman, li mouri. Nou pral ba w plis detay alenstan menm. E selon Garry Pierre Paul, selon Garry Pierre Paul Charles, medam mesye, ebyen, lansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, ebyen, misye malad grav. Jean Bertrand Aristide, daprè Garry Pierre Paul, li an difikilte pou l respire. E daprè lòt sous, yo di ke misye malad se vre, men petèt ke l pa an difikilte pou l respire, men nou pral ba w enfo yo, medam mesye, se serye, serye tout bon. Donk, nou pral fon ti salye Lanoul touswit, e nou pral petèt pale avèk Pradel, medam mesye, pa gen jwèt la. E nan kesyon dechoukaj, sanble-t-il ke gen 3 moun ki mouri. Lanoul, mete gason sou ou, kòman w ye? Bonjou Dimy, bonjou Pradel, bonjou tout oditè, oditris Bon Afè Bon TV. Ankò yn fwa, nou kontan rantre lakay ou nan moman sa. Ebyen, gwo bout tonton nouvèl, gwo bout tonton enfòmasyon, oditè, oditris Bon Afè Bon TV, souke kò w pou tande nouvèl, medam, mesye, René Sylvestre, prezidan kou de kasasyon an, Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan de la repiblik, nan moman ke n ap pale la, ebyen non sèlman René Sylvestre ki se prezidan kou de kasasyon an deja, li ta deja rann dènye soupi l nan lopital e jisteman nan peyi Dayiti, ebyen Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan Dayiti, ebyen nou kapab di nan moman ke n ap pale la, ki semblerait-il ta an difikilte e medam mesye, gwo nouvèl, gwo kouri nan peyi a la, alòske nou konnen nan kesyon dechoukaj, jodi a la, se te twazyèm jou de zak de piyaj, semblerait-il gen 3 moun ki ta deja mouri nan kad dosye dechoukay la, ebyen 3 moun sa yo, ebyen lanmò yo ta lye avèk de kondisyon mistik, ebyen ki ta gen kote ke gen 2 ki mouri anndan lakay yo, san yo rive, san yo pat malad yo rete konsa yo mouri, epi gen youn menm yon chofè moto ki te sot patisipe, ebyen yo fiziye l nan chemen pandan ke l ap soti avèk jisteman plizyè sak diri dou moto l Dimy. Nan ka prezidan kou de kasasyon an, medam mesye, nan moman n ap pale la, nan lè sa n ap pale la, sa fè apeprè 10 minit ke nou aprann ke prezidan li mouri, ok. Sa fè apèn 10 minit, donk se yon bagay ki apèn, apèn, apèn rive la, medam mesye. Evidaman, n ap di kòdoleyans a fanmi an e sitou menm, n ap di w pridan anpil, pa fè politik avèk sa. Nou wè ke aprè ke ansyen prezidan Michel Martelly, li te avwe l ke li te gen kowona, nou wè ke nan ka Antonio Cheramy, Don Kato, nou konnen pèsonèlman ki gen kowona, men ki pa gen kouraj pou l di ke l genyen l, ebyen, pandan n ap pale la, nou aprann, medam mesye, jan nou di w lan, nan ka Jean Bertrand Aristide, daprè Garry Pierre Paul, se pa chanèl moun afè bon TV ki di l, se Garry Pierre Paul, nou pral moutre w tweet lan ki di ke Jean Bertrand Aristide an difikilte respiratwa, ke l vrè ke l pa vrè, se Garry Pierre Paul ki di l, medam mesye, men lòt sous la nou fè n konnen ke misye malad trè grav, men Medam mesye, y ap kache bagay yo. Y ap kache bagay yo pandan n ap pale kounya la. Menm jan pou Don Kato. E nou konfime ki genyen kowona. Nou pa konn si l geri kounya. Men, Jean Bertrand Aristide, ke l gen kowona, ke l pa gen kowona, misye malad grav la, e frè m. Efektivman, Jimmy, nou wè tou lè 3 pouvwa, tou lè 3 pouvwa yo, Jimmy, nan moman ke n ap pale la, nou konnen de fason istorik, ebyen, pouvwa lejislatif la, nou gen Don Kato ki te men teste pozitif, ki te gen kowonaviris, ebyen ki t ap kache sa anba po, e nan moman ke n ap pale la, pouvwa jidisyè la, an lokirans mèt René Sylvestre, ebyen li ta deja rann dènye soupi l, lè w di, ebyen, prezidan kou de kasasyon, ebyen se prèske la tèt pansant, ebyen di pouvwa jidisyè, ebyen se prèske li menm ki a la tèt pouvwa jidisyè la, menm jan ou konnen legzekitif se prezidan de la repiblik, ebyen ou jwenn tou legzekitif nan moman ke n ap pale la ki genyen, ou konnen se prezidan de la repiblik ki se reprezantan legzekitif dizon, donk ou genyen ansyen prezidan Aristide, nan moman ke n ap pale la, nou aprann gen anpil fèy k ap kache pou kouvri sa, gen anpil, ebyen y ap kache sa anba po, men semblerait-il, prezidan Aristide nan moman ke n ap pale la, ki ta an difikilte, ki ta gen gwo bout tonton pwoblèm mezanmi, sa k ap pase peyi Dayiti konsa, sa k ap pase konsa, Babekyou nan kouri, ebyen ou jwenn la René Sylvestre li frape, ebyen prezidan, ansyen prezidan Aristide nan moman ke n ap pale la, ebyen ou pa janm konnen, ou ka a nenpòt kèl moman ou kapab tande menm nouvèl nou bay pou René Sylvestre la, nou ka vin bay li tou pou Jean Bertrand Aristide, ebyen ou jwenn, Ebyen, nan moman ke n ap pale la, donk sitiyasyon ki konplike, se gwo kouri, ebyen se sa ki rele gwo kouri nan la repiblik, ebyen kowonaviris la frape, ebyen anpil gwo bout tonton chèf, gwo towo a babin kòmanse ap pèdi lavi yo, ebyen an gwo towo a babin kòmanse ap teste pozitif nan kad dosye kowonaviris, palman an frape, palè nasyonal frape nan kad ansyen prezidan, epi w jwenn pouvwa jidisyè la li frape, kote ke w jwenn prezidan kou de kasasyon an ki tonbe la mezanmi sa kap pase konsa kowonavis la genlè vin pou kont Jimmy kowonavis la genlè vini pou tout moun jwenn. Gade la hein sa se tweet la jan nou di la medam mesye sa se selon Garry Pierre Paul hein Garry Pierre Paul jounalis misye di konsa l'ex prezidan Jean Bertrand Aristide an difikilte ebyen medam mesye poul respire li gen pwoblèm respiratwa ebyen daprè Garry Pierre Paul misye ta gen kowona donk e se jan nou wè bagay yo la se pa pa gen jwèt ladan yo menm menm gen lòt e moun ki gentan di se pa vrè Garry Pierre Paul se lòt bagay ke lap fè se. Vwala. Se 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 pale anpil k ap fèt, se rimè, se nan kad rimè. Nou menm, nou pa responsab de sa ke Garry Pierre Paul lage, medam, mesye. Nou, nou, jan w ap swiv la, nou lage l konsa. Men, e, nou gen yon nouvèl la n ap konfime, paske gen yon bagay ki fèt tonbe la, n ap pouswiv avèk enfo yo, e avan ke nou konfime de fason ofisyèl, e yon enfo, medam, mesye. E la nou, nou pale jisteman nan ka, nan ka e dechoukaj lan gen apeprè 3 moun ki mouri. E kisa l ye frè m? Evidaman Jimmy nan kad dosye dechoukaj la n ap raple w ki te sou twazyèm jou li kote ke zak de piyaj yo te toujou ap kontinye men genyen nan kad nan kad ankèt ke nou mennen nou jwenn ta deja genyen anviwon 3 moun ki ta deja pèdi lavi yo pami lèkèl ebyen genyen youn ki arive ebyen te arive atenn de pwojektil ki pran bal ki mouri pandan ke li tap soti nan magazen an avèk plizyè sak diri dèyè moto l, se yon chofè moto, epi gen 2 lòt o nivo zòn Blanchard ki ta, lè nou di Blanchard, ebyen se tou pre zòn tè nwa egalman a pwoksimite de kafou Vensan, ebyen mesye sa ta rive lakay li, li kouche, li mouri san ke li pa gen anyen, men se youn nan moun ki te sot patisipe nan dechoukay dimi nan kad vòlè, bwote diri, nou pa di vòlè diri, bwote dimi diri. Donk, donk nou wè la, E nan kad dosye dechoukay la gen moun ki kòmanse ap di se dyab e Ti Tony gen anndan yo, gen moun ki di konsa ke yo mèt tann yo pral jwenn paske gen Ti Tony gen anpil, anpil gwo seri de bagay anndan, donk posibleman pou ke jisteman e moun ta kapab viktim, men nou kapab di an tou debi ebyen gen 2 moun ki ta deja mouri plis yon lòt chofè moto li menm ki atenn, ki pran plizyè bal pandan ke li tap soti dèyè diri, men mesye sa ki ta mouri, ki atenn de pwojektil la, ki pran bal la, ta sanble se mesye Ti Gabriel yo ki tiye l, paske nou konnen Ti Gabriel se chèf G-pèp, e ou konnen Babekyou se chèf G9, sa vle di te deja gen yon bra de fè antre 2 mesye yo, men jiskaprezan, moun ki sot dèyè diri nan stasyon Gonayiv, yo pa twò pase nan teritwa Ti Gabriel, paske nou konnen inisyativ kraze e piye magazen an, daprè anpil moun se ta inisyativ Babekyou, byen ke jiskaprezan gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon, e ki poukisa Lanmò 100 jou li poze l templaw nan baz li, menm yon marengwen pa mòde l, an poukisa Izo aprè l fin tiye 5 polisye li poze l templaw nan baz li anyen pa rive l, Poukisa Ti Lapli jiskaprezan e malgre gen tantativ ki fèt men anyen poko rive l e ou jwenn kay Babekyou ki kraze e daprè enfòmasyon nou jwenn, nou jwenn sanbletil ke ta gon ta genyen yon vèsman ki bay nan baz nan baz Cimo a e pou ta kapab trake Babekyou men nou konnen lè w di gang tout gang se gang pa sipoze gen patipri menm jan Babekyou trake gen anpil moun ki di fòk Izo trake tou apre ke l te fin tiye 5 polisye fòk Ti Lapli trake tou fòk Lanmò 100 jou trake tou donk pa sipoze gen patipri pou gang donk sa vle di ou jwenn Dejelon Chalak fè w parèt ki fè yon sòti anpil moun konsidere sa kòm yon sòti krab paske popilasyon te vrèman vrèman dezespere aprè ke Ti Izo te fin tiye anviwon 5 polisye jiskaprezan li poko janm jwenn yon repons pwopòsyonèl pa rapò a sa l te fè a ebyen nou jwenn jisteman lanmò 100 jou nou konnen mesye sa yo konbe gwo kidnaping kidnape kidnape etranje kidnape italyen kidnape fransè jiskaprezan Lanmò 100 jou poze l nan baz li pa janm gen yon moun ki mande l ki mò ki te tiye lanperè. Banm yon segond medam mesye, banm yon segond. nou gon enfo ke nou dwe eskize nou. Pou ki rezon? Se paske la, nou apèn pandan nou anonse lamò de prezidan jij de kasasyon an, ebyen, sanble-t-il ke n ap oblije eskize nou, e nou eskize nou, sanble-t-il ke daprè Pradel ki gentan rele fanmi an, ebyen fanmi an fè konnen ke se pa vrè, medam mesye. E Pradel, an nou eksplike moun yo kisa k pase la. Li enpòtan. Bonswa, nou salye tout zanmi yo. Ebyen, n ap di ke Mèt René Sylvestre, ebyen, li se moun Senmak. Ebyen, m panse ke se prèske sou tout rezo sosyo kote ke yo menm yo anonse ke, ebyen, Kalim li mouri. Ebyen, nou t ap eseye fè plizyè kontak, malgre ke n konnen gen anpil moun ki te di ke mèt la pa two byen. Wi, mèt la li pa two byen. Ebyen, prezidan kou kasasyon, ebyen, misye pa mouri. Li nan vantilatè mekanik nan lopital Mibalè, kote ke moun yo mande pito yo priye pou mèt la pito, paske misye li menm pou kapab rekanpe djanm ankò. Ebyen, n ap di ke sa ke misye li menm li pa mouri menm, paske enfòmasyon yo se prèske sou tout gwoup rezo sosyo yo, kote ke yo menm. An nou eseye fè moun yo konprann. Medam, mesye, tout moun gentan anonse, e san konte nou menm tou, nou gentan anonse lanmò prezidan jij de kasasyon an. Ok, men kote enfo sa soti egzakteman e ki fè ke nou lage l konsa? Pou moun yo konprann, pa gen jwèt la. Bon, nou panse ke se prèske paske mèt la li menm li pa two byen, li malad vre, ou konprann sa m di w la, li di ke yo transfere li nan lopital Mirebalais. E piske gen anpil rimè, kote ke gen anpil gwoup ki sanse ap mache, gen de moun ki rele ki te konfime ke li mouri, men nou konnen ke gen moun ki pwòch, paske ou pa anndan lopital la, ou p ap konnen sa k ap soti vre. E malgre ke te gen yon tweet tou kote ke yo te di ke PM nan li menm li te salye depa twazyèm pèsonaj peyi a. Ebyen tout sa yo se te de rimè, ebyen nou menm nan Moun Afè Bon TV, m panse ke se yon bagay ke tout moun mèt panse ke li mouri vre, ebyen nou panse ke nou menm nou te fè travay ki sa pou nou te fè a, ebyen nou fè tout demach kote ke yo konfime ke misye pa mouri, men misye li menm li o nivo de lopital Mibalè, kote ke li menm li sanse ap pran swen, ebyen daprè sa yon lòt pwòch li menm li fè n konn di ke ebyen mèt la li pa pi mal kote ke jan yo te anonse li, men misye li genyen li malad vre, ou konn sa m di w la, men misye li menm li la. Èske ta gen posibilite, menm jan nou wè pou yon gwoup moun y ap kache, èske ta gen posibilite, si sa ta fèt vre, pou kòmsi fanmi an pa vle kite l sòti e lanmò a? Èske ta gen posibilite sa? Bon, m pa kwè, paske si ke li mouri, m panse ke moun yo t ap konfime ke l mouri, ou konn sa m di w la? Sa vle di ke se sa, ou konn sa m di w la, sa vle di ke pa gen enfòmasyon, paske nou pa anndan lopital la. Men sa nou t ap gentan wè, mesye CSPJ yo t ap gentan fè yon nòt sòti, epi t ap gen anpil lòt bagay. M panse ke se enfòmasyon sa yo ke nou menm pou jis kounye a, pa gen yon moun ki kapab konfime oubyen non, m panse ke mèt la li menm jan ke nou di li, li pa mouri daprè tout dènyè enfòmasyon ke yo menm yo arive fè soti nan minit ke n ap pale la. E nou konnen ke mèt René Sylvestre se yon, sa nou ta rele yon, se twazyèm pèsonaj nan peyi a, piske prezidan kou kasasyon, ebyen sa vle di ke tout moun nèt yo fokis sou sa, sitou nou konnen ke zafè kowonaviris la, e kòman sa li menm li ye, paske sa li menm yo t ap gen tou menm jan tou gen dezenfòmasyon ki ap kouri kote ke yo fè konprann ke prezidan Jean Bertrand Aristide li menm li ta gen kowonaviris, ebyen enfòmasyon yo di ke Jean Bertrand Aristide misye malad, kote ke daprè deklarasyon ki genyen, yo ta di ke misye li menm li malad, eta sante li, li menm li pa fin tèlman bon. M panse ke se sa, men malgre enfòmasyon sa yo, genyen mesye ki fè pati de branch Fanmi Lavalas ki demanti enfòmasyon yo, di ke misye li menm li pa malad jan ke y ap fè li. Paske jounen jodi a, m panse ke se anpil rimè ki menm ki ap fè sa, kote ke yo ap di ke prezidan li menm li pa byen. Daprè sa Schiller Louidor li menm li fè konnen, li di ke ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, misye pote l trè byen, e se sa ke Schiller Louidor li menm li fè sòti. Bon, nou konnen ke o nivo de kowonaviris, sa di ke se yon maladi ke, yon pandemi ke nenpòt ki moun kapab pran li, ebyen m panse ke enfòmasyon jan ke nou menm nou sot di li, ebyen misye li menm li sanse li vivan, e kote ke li menm eta sante l pa bon vre, ebyen li menm li sanse ap pran swen. o nivo de lopital Mibalè, ebyen daprè tout dènye enfòmasyon yo. Vwala. Ebyen, an ap pouswiv avèk lòt enfo, Pradel. An atandan ke, medam, mesye, omwen nou korije sa, paske jan nou di l la, nou eskize nou, paske sensèman, enfo an vin jwenn nou, e l vin jwenn anpil lòt moun, e sitou nan ka prezidan Jean Bertrand Aristide, e sitou nan ka, e sitou nan ka prezidan de kou de kasasyon an, ebyen, omwen nou tou korije l, n ap tou korije tit la, jan nou di l, nou eskize nou, men lesansyèl, se ke omwen nou gentan, avan emisyon fini, nou tou korije sa, men nou pa konnen si se kache y ap kache, si yo p ap kache l, men lesansyèl, nou menm, nou pran responsabilite nou, m panse sa enpòtan e anpil, anpil, anpil. Vwala, e an atandan, e Pradel, e wi, an ap, e bon, yon segonn, nou pèdi Pradel. Vwala. E an atandan, medam, mesye, n ap pouswiv avèk Lionel, e le tan ke jisteman Pradel retounen apèl lan pou nou. Vwala. N ap pral chanje tit lan, paske li enpòtan, paske sensèman, paske m panse gon bagay ki kache dèyè sa, men antouka, antouka, bagay yo trè grav. Mwen p ap ale pli lwen sou sa, men senpleman, e m ap. Prezidan kou de kasasyon an, misye se yon moun, tande, daprè enfo ki vin jwenn nou la, olye ke misye pran swen li ta dwe pran, misye se zafè mistik li l ap regle la, daprè sa k vin jwenn nou. Tande byen sa m di an. Olye ke misye regle kòmsi pou l pran swen tèt li, pou l pran medikaman pou l pran yo, m tande se zafè mistik li l ap regle. Pa mwen di non, se sa k vin jwenn nou. Vwala, e la nou, an nou avanse. E prè de loditwa w la, ebyen, Jimmy, nou wè nan kad kowonaviris la, deja la nan zòn milye riral yo, deja gon vèb k ap konjige, ki se vèb poud kowona. Sa vle di moun yo gentan fè, moun yo fè konprann gentan gen poud kowona, sa vle di gen de moun nan ki gen kowona, yo fè w konprann ke se pa kowona vre, se yon poud kowona yo bay moun nan pou kapab fè moun nan, donk sa vle di bagay la vrèman ridikil nan kad, nan domèn mistik la ki gentan pran kowona kòm yon bagay sinatirèl. Men Jimmy, anpil reyaksyon ke nou jwenn bò kote popilasyon an, fin pwomèt a mesye ki pèdi machandiz yo, yo pral chita avèk yo, e s'il faut, byen ke prezidan pa di yo pral ba yo asistans, men aprè ke moun yo fin pèdi machandiz yo, prezidan di l pral chita a moun yo. Gen anpil moun nan klas mwayèn nan e nan mas la tou ki di menm jan e klas mwayèn nan konn toujou ap viktim de kidnaping de bandi yo, e moun ki nan mas yo souvan ba yo machandiz yo konn ap boule, alòske yo poko janm chita avèk yo, moun yo konn, moun ki konn gen fanmi yo kidnape poko janm chita avèk yo remèt yo kòb yo. Poukisa Poukisa Ti Tony ta gen bagay li k boule oubyen ki piye oubyen Boulos alòske pou gouvèneman pral chita avèk yo dyaloge sou baz pou yo ta dedomaje yo alòske ti machann Lasalin, Kwabosal, tout kote moun Matisan gen kay yo boule jiskaprezan yo poko di yo anyen. Bagay sa ou konnen tout pitit pa gen pitit deyò tout pitit se pitit menm jan jounen jodi a Ti Tony se se ann di se ta pitit tè Dayiti men menm jan tou moun ki nan klas mwayèn yo, moun ki nan mas defavorize a, kanmenm, si y ap chita ak Boulos pou bagay li k ta atake, si y ap chita ak Ti Tony, fòk yo chita avèk ti malere yo tou lè yo boule bagay yo, paske m pa kwè ke pou gen moun pase moun, paske tout moun se pitit tè Dayiti kanmenm. Ban m yon segonn, n ap pouswiv avèk dosye sa talè konsa, n ap jis fin pran rès enfo yo, pa la swit n ap fè analiz yo. E medam mesye pa bliye ke gon kesyon e sektè prive nan yon peyi ke w vle ke w pa vle l, ke nou dakò ke nou pa dakò, yon sektè prive la pou kreye anplwa. E wi Pradel e n ap avanse pou nou kontinye avèk analiz yo avèk Lanol talè. Wi Pradel. Wi, m panse ke enfòmasyon yo, jan ke nou menm nou di li, ebyen genyen anpil enfòmasyon ki ap sikile sou rezo sosyo sou zafè de lanmò Mèt René Sylvestre. Ebyen m panse ke jan ke nou sot bay enfòmasyon nou di ke ebyen mèt la li menm li sanse ap pran swen pou jiska minit ke n ap pale la. Nan nòdwès peyi a, ensekirite gen Berman Joseph ki gen 49 lane ki abite nan zòn nan Bouchi nan vil Pòdepè, misye resevwa plizyè bal ebyen misye arive mouri e kote ke madanm li Edith Joseph ki pran bal avèk yon ti gason li ki gen 5 lane, ebyen yo arive pran bal tou kote ke y ap pran swen nan lopital o nivo de zòn Pòdepè. M panse ke sa se yon sitiyasyon tèt chaje ki genyen kote ke moun yo mande ebyen kisa ki ap rive la paske jan ke sitiyasyon nou vin ye kote ke ensekirite a li menm sanse ap blayi atravè prèske tout peyi a, ebyen se yon veritab, yon veritab. pwoblèm ki genyen o nivo de sa tou. E genyen tou, daprè yon tweet ki fèk soti la, ebyen genyen chèf leta Jovenel Moïse ki te fasilite prezidan Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, obtansyon ebyen yon paspò diplomatik avèk notasyon rezon imanitè, ebyen prezidan ki estime ke pa genyen kesyon de politik nan zafè kesyon imanitè, ebyen sa se sa ki sanse ap sikile kote ke se daprè yon tweet ki soti nan Le Nouvelliste, se Robenson Geffrard nou wè ki siyen ladann kote ke misye di le chef de l'Etat a facilité ce dimanche à l'ex-président Jean Bertrand Aristide l'obtention d'un passeport diplomatique avec notation raison humanitaire. Le président estime qu'il n'y a aucune raison de faire de la politique avec une question humanitaire à commercial Nouvelliste Haïti. Ebyen se yon tweet ki aye soti, nou panse ke jan ke nou di li, ebyen prezidan Jean Bertrand Aristide li menm, li pa Sa vle di ke prezidan Jovenel rann yon gwo sèvis a prezidan Jean Bertrand Aristide, hein, li pèmèt li gen yon paspò diplomasi pou l ale Kiba. Kibò? Kiba, m wè gon enfo ki di pou l al Kiba, pou l al pran swen. Bon, nou pa konnen ki kote dirèkteman, men se pou l kapab ale pran swen. Ebyen, nou poko ka konfime ki kote ke li menm li prale pran swen dirèkteman. E nou genyen tou, e genyen senatè Youri Latortue ki li menm ki pale kòm militè epi ansyen komisè polis, kote ke li menm nan yon tweet li fè soti, li di ke l ap raple tout polisye ak popilasyon an, yo gen obligasyon pou yo kapab rekipere kò 5 konfrè polisye ki te rete nan men bandi, li enpòtan pou ke yo remèt yo bay fanmi yo, e y ap tann pou kapab antere pitit yo, ebyen nou pa gen dwa bliye vi yo, e kò yo, ni fanmi yo, ebyen m panse ke se yon tweet kote ke nou konnen akoz de sitiyasyon ki genyen o nivo de peyi a dirèkteman, kote ke bandi yo menm yo arive pran kò polisye sa yo ki yo menm yo arive mouri, ebyen se yon veritab pwoblèm ki genyen se prèske tout peyi a. Ebyen n ap di ke o nivo de bandi yo, ebyen yo menm yo okipe sa n ta rele kapital la, kote ke si n t ap gade nan videyo kote mesye yo menm yo antre, yo tire, yo fè tout sa ke yo menm ap fè, kote ke yo menm se yo menm ki sanse okipe kapital la, ebyen se yon pakèt bòn enfòmasyon, enfòmasyon ke nou menm nou sanse la pou n kapab ba ou. Ebyen, zafè kowonaviris la, ebyen jan ke nou di li, o nivo de lopital, prèske tout peyi a, ebyen nou konnen ke depi ke moun yo menm yo genyen, e sa nou ta rele kowona, ebyen moun yo menm yo pral genyen anpil, anpil, anpil pwoblèm paske nou konnen lè te gen anpil lajan, ebyen se gagòt ke yon seri de otorite yo menm yo te fè, ebyen kisa ke yo menm yo fè, ebyen yo pran lajan yo gaspiye li, pa gen yon bon lopital ki fèt o nivo de peyi a, ebyen sa li menm li vin lakòz ke se jan ke Ayisyen di li, ebyen touse la, mouri la. Ebyen, nou, jan ke nou menm nou ba ou tout dènye enfòmasyon yo, se sou zafè Mèt René Sylvestre, nou di ke misye li pa mouri, ebyen misye li menm li ap pran swen, epi tou genyen tou anpil lòt bagay. Fòk nou di ke nan minit ke n ap pale la, o nivo de Senmak, ebyen anpil moun ki konnen ansyen lekòl Sen Jera ki tonbe nan ri Fwanten an, apre gwo lapli, gwo van sa ki sot pase la o nivo de vil Senmak, ebyen, vè 7 è 40, ebyen, mezanmi, kote ke, si n ap gade imaj yo, kote ke lekòl la li menm li tonbe, men, daprè enfòmasyon yo, pa gen viktim. Ebyen, m panse ke pa genyen viktim, jan ke sa li menm li sot fèt la, ebyen, n ap di ke Senmak la, li sanse inonde, gon pakèt bann kote se dlo, e moun pa menm ka pase, ebyen, yo gen anpil, anpil, anpil difikilte. Ebyen, daprè Le Nouvelliste, ebyen, nan tit ke nou menm nou ap gade la, Covid 19, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, li menm ki dwe rann li nan Kiba, se sa ke Le Nouvelliste menm yo fè, e nou konnen ke prezidan li menm li gen pou l rantre nan peyi Kiba. Ebyen, se sou zafè Covid 19 la. Ebyen, nou konnen ke enfòmasyon yo, zafè Covid 19 la, an atandan ke nou menm, nan Moun Afè Bon TV, jan ke nou menm nou te rektifye l pou moun yo, n ap di ke se prèske tout tweet, se tout bagay nèt kote ke yo menm yo te konfime lanmò prezidan kou kasasyon an, ebyen, jan ke nou menm nou di li, ebyen, misye li menm li pa mouri, misye li menm li sanse la, e li ap pran swen e toujou. Ebyen, e genyen tou yon jounalis ki li menm ki sot konfime l di ke genyen PMAI Claude Joseph ki te chita avèk kowòdonatris Fanmi Lavalas la Marie Narcisse ki te vini jodi dimanch la nan biwo imigrasyon e imigrasyon epi emigrasyon e nan lali ebyen poukisa ke li menm li te vin chite se pou kapab ranpli fòmalite pou ka pèmèt ansyen prèt Senyè Bosco a pou l kapab jwenn yon paspò ebyen ki daprè enfòmasyon yo di enfekte pa le covid 19 lansyen prezidan Jovenel Moïse ki se twouve aktyèlman dans un état très critique ebyen se enfòmasyon sa yo ke yo di malgre ke genyen lòt moun nan pwòch avèk prezidan Jean Bertrand Aristide ki di ke prezidan Aristide pa gen anyen, si nou t ap swiv doktè Schiller ki di ke misye li menm li pa gen anyen, ebyen nou panse ke se. E kache, frè m, e kache, mesye ou konnen, se kache y ap kache bagay la. Pa aza, prezidan, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide ap kouri al Kiba, prezidan Jovenel ki gen bon kè, ki siyen pou misye kite, en. Ah ann serye medam mesye nou pa egare bon antouka sak pi enpòtan nou pap swete lamò pou pèsòn e medam mesye men kesyon kowona Pradel an Ayiti la m panse ke fòk moun yo vrèman pran sa oserye Pradel pa gen politik nan sa jan prezidan dil la. Wi, bon m panse ke gen enfòmasyon dènyè è, gen anpil moun ki di ke èske prezidan Jovenel Aristide li ap ap genyen kowona, ebyen yo di non, ebyen se sa ke youn nan pòt pawòl pati a ki li menm ki di ke tout sa ke l konnen jiska kounye a, ebyen daprè sa ke li menm li di ke se doktè Aristide li menm li gen grip, se sa ke l di, se Jodson Dirogène ki pwomèt ke li menm l ap gen pou l ta pale avèk laprès nan ka sa, kote ke l di se grip prezidan Jean Bertrand Aristide li menm li genyen. Prezidan Jean Bertrand Aristide gen yon grip, li gentan kouri vle al Kiba. Vwala. Wi, vwala, se sa ki sanse ap fè domine aktyalite a. An atandan ke nou menm nou ap chache plis detay, m pral kite lòt kanmarad yo yo menm pou yo kapab fè sa pou nou, pou yo menm yo ka konnen èske misye li menm li kòman eta sante li menm li ye. E nou panse ke nou menm n ap gen pou nou kapab chache plis detay. Trè byen. Mèsi byen, studio, retounen nan tèt. Mèsi anpil, Pradel. Mèsi anpil. Se si e sèten, medam, mesye, pa bliye ke pa respè, nou eskize nou pa rapò a prezidan kou de kasasyon an, ankò la, ann kenbe, ann mete yon gwo, gwo pwen dentèwogasyon. En? An nou mete pwen dentèwogasyon an, paske pa bliye nou te menm ba w enfo an pou Don Kato jiska mentnan, silans. Tout moun pè. Pa gen moun k ap pale. E nou konnen ke mesye sa yo se tout tan ap fè reyinyon. Tout tan y ap fè reyinyon. Ou maladi, ou malad. Ou malad! Poukisa menm lè yon moun ou pa renmen prezidan Michel Martelly, omwen li te gen kouraj li te di l. Èske moun yo fè yo bòz ak sa? Èske gen moun ki swete l pou l te mouri? Wi. Èske gen moun ki nan kan pa l ki ta swete pase a otchoz? Wi. Men poukisa n ap kache, n ap kache kisa? Wi Pradè, la nou n ap avanse, n ap eskize nou, nou te dwe avanse avèk enfo yo. Men jan nou di an, nou eskize nou nan ka prezidan de kou de kasasyon an, men ankò la, ann kenbe ann kenbe yon pwen. Wi. E yon moun tankou Aristide, nou sonje Lavalas pran anviwon 5 manda. E lè w di Lavalas premyè vèsyon, e ou jwenn e prezidan Aristide te eli dans un premier temps, ou jwenn Préval ankò pran 2 manda, prezidan Aristide pran 2 manda, e prezidan Préval pran 2 manda. E ou jwenn 1 an Privè la kanmenm se te Lavalas toujou. Donk, jounen jodi a si prezidan, ansyen prezidan Aristide ta malad pou se deyò pou l al pran swen, jan m tande gon seri de Lavalasyen k ap fè, k ap fè divèsyon, k ap di k ap fè pwopagann, e Lavalas te konstwi lopital, men jounen jodi a, Si prezidan Aristide ta malad pou se Kiba pou l al pran swen, m panse ke pèp la ta sipoze al bare èpòt la pou di non ou pap pase, paske moun sa yo, yo te nan, non, se serye Jimmy, paske ti malere k Matisan an, li pa gen posiblite pou l al Kiba, ti malere ki Site Solèy la, li pa gen posiblite pou l al Kiba, si pat nou pat fè lopital, se pou kowona a pran nou, se pou nou rete, pou nou rakle, se nou mouri, kèlkeswa prezidan l te ye a, depi w te nan pouvwa, ou pa fè lopital, ou pran kowona, ret la pou mouri a ti kowona, paske si pou al Kiba, Fok tout pèp la ta gen posiblite pou y al Kiba. Paske kiben yo, yo konstwi lopital nan peyi yo, yo gon sistèm de sante. Nou menm, se chimè nou t ap angrese, se rat pa kaka nou t ap nou t ap bagay. Donk, m panse ke pa gen afè al Kiba la, kèlkeswa prezidan, si prezidan Aristide fè ou fè kowona w ap ret la. W ap ret la menm jan avèk moun ki bezwen al lopital Mibalè, yo pa kapab, lopital satire. Alòske, nou di nou te fè lopital. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen moun ki pral Kiba, nou tout ap ret la pou nou tann jou nou. Men kanmenm, prezidan Jovenel Moïse, se lè ap di prezidan Jovenel se yon prezidan ki gen bon kè. Prezidan Jovenel gentan siyen papye, fasilite bagay yo pou misye kite wi. Ou konprann? Ebyen se sa. E m pap fè pwomosyon pou bagay ti sousou tou. Èske si gen yon moun Site Solèy, Matisan, ki gen menm pwoblèm, èske prezidan Jovenel pral ba l viza diplomatik tou pou l al Kiba? E jounen jodi a, gen yon bagay ankò, fòk nou denonse sa, medam, mesye. Jounen jodi a, dat kidnapin ap fèt, dyaspora ap viktim de kidnapin, e klas moun de klas defavorize ap viktim de kidnapin, kay yo ap boule, mache yo ap boule, machandiz yo ap boule. Poko janm gon chita pale k fèt avèk yo. Alòske, m tande Ti Johnny apèn frape la, prezidan an di li pral chita avèk yo, menm sa, li sa a pap ka pase. Depi prezidan an ta chita a Ti Tony, yo ba l, yo ta dedomaje Ti Tony, se pou yo dedomaje tout moun, tout ti machann ki konn gen machandiz yo boule, se pou yo dedomaje tout. Tout moun ki te gen fanmi yo te kidnape. Paske menm jan Ti Tony frape la, l pèdi, se menm jan tou gon seri de moun, lè bandi kidnape yo mande 500 mil dola, 1 milyon dola ameriken. E souvan moun yo konn abiye e touye Sen Pòl pou leve Sen Pyè, rele fanmi yo ki nan dyaspora a pou jwenn ti kòb la pou yo bay. E leta pa janm remèt yo. Enben jounen jodi a la, leta sa pa ka di m on mèt sistèm frape oubyen yon vòlè 3 sak diri pou li, ou pral remèt, ou pral chita avè l pou pase men nan kou l, pou karese avè l, ou pral remèt li kòb. Pa gen sa pyès. Tout moun pèdi. Se pa sèlman ti malere yo, se pa sèlman dyaspora k pou ap pèdi. Lè yo pèdi, nou pa janm di yo anyen. Leta pa janm remèt yo kòb, lè yo kidnape yo, nou pa janm remèt yo kòb yo bay bandi yo, enben jounen jodi a la, nou pral remèt Ti Tony lajan, nou pral remèt Boulos lajan, nou pral chita ak Boulos. Sa a pap ka pase, e m kwè ke tout moun k ap tande m la, tout moun k ap tande m la, y ap dakò avèk apwòch sa a, paske jounen jodi a la, li pa akseptab pou ke gen, e bagay la gen patipri ladan l, enben, sa vle di Boulos e di Ti Tony se pitit anndan, rès moun Matisan menm se pitit deyò. Epi gon lòt bagay ankò Jimmy, Gade valè krim 400 mawozo lanmò 100 jou fè nan peyi a. Gade valè krim Ti Lapli fè. Gade valè krim Izo fè. Gade valè krim yon seri de lòt gang ap fè anndan peyi a. Jiskaprezan, yo kwaze pye yo, yo an tout kyetid, yo poze. Menm yon marengwen pa mòde yo. Sa vle di nèg sa yo, ebyen jounen jodi a yo jwenn. Pan apre ke ba, nou menm nou pa bezwen defann gang, tout gang se gang, tout gang sipoze al dèyè bawo, tout gang sipoze, si pou tout, tout, si pou mouri, tout sipoze mouri. Si pou al nan prizon, tout sipoze al nan prizon. Si pou kay gang kraze, se pou kay tout gang kraze. Men, m pa dakò, lanmò 100 jou, valè ti moun ki, moun ki pral an Repiblik Dominikèn, yo kidnape bis yo, yo vyole fanm, tiye timoun, tiye elèv lekòl, Izo tiye 5 polisye yon sèl jou jiskaprezan nou sonje lè pou te gen yon entèvansyon pou te fèt kay Izo e gen gen moun ki te rele anmwe dwazimen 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 ebyen jounen jodi a la nou wè l aklè nou wè se yon batay de klan apre ke ti la apre ke Babekyou di li pral atake boujwa yo ebyen jodi a l atake boujwa yo ebyen nou jwenn kòman gon sinèji ki devlope bò kote lapolis la e kòman gon sinèji ki devlope di pli wo nivo de leta pou ke y al kraze kay Babekyou alòske kay Izo la jiskaprezan, kay Lanmò Sonje la jiskaprezan, kay Ti Lapli la jiskaprezan, kay lòt Kris la kèlkeswa moun li te ye yo la jiskaprezan, alò se Babekyou ki sèl gang nan peyi a. Mwen m pa pran sa nan men moun pyès, se pou tout gang yo atake, m dakò pandan y ap atake Babekyou pou gon lòt pou gon lòt kontenjan k ap atake Lanmò 100 jou, menm jan an tou pou y ap atake Izo, menm jan an tou pou y ap atake Ti Lapli, pou y ap atake Kris la. Sa vle di, m panse ke bagay la moutre se ti sousou, bagay la moutre ke bagay la gen patipri ladan l, menm jan Ti Tony viktim jounen jodi a, nou wè prezidan an gentan chita, l fè deklarasyon, e wi n pral chita avè w, e bagay. Sa vle di bagay la nou wè kote n pran pèp ayisyen. Donk, m panse ke prezidan Jovenel, si w dedomaje Ti Tony, w ap w ap dedomaje Tout ti machann machann Petyonvil yo, mache Kokoye ki te boule, mache Kwabosal ki te boule, gen moun se ponya yo te pran, gen moun se lajan yo te prete, jiskaprezan yo nan mawon yo poko ka peye labank. Kounye la, Leta pa janm di yo anyen. Gang, opozisyon, gang pouvwa, kèlkeswa kote gang nan te ye, ebyen nou konnen nou sonje pou dè rezon politik, yo voye boule mache Kwabosal. E moun ki konn chak lè yo voye boule mache Kwabosal, gen de moun ki nan sektè dè zafè lan, piske yo makèt yo pa jwenn twòp moun frekante makèt yo, yo voye boule mache Kwabosal pou menm pou makèt yo ka vann. Sa vle di jounen jodi a nou wè se yon batay de klan, Jimmy, m oblije di sa, nou wè se yon batay de klan, paske poukisa mesye yo, mesye yo gon e sinèji pou yo atake Babekyou konsa, alòske lanmò 100 jou la jiskaprezan l ap bwè kòb li, fè kidnapin. men san ke anyen pa janm rive l. Vwala. E, medam, mesye, e, nou ap, nou wè tweet lan, ebyen, de fason ofisyèl, en, e nan ka, e, Gary Pierre Paul ki anonse de fason ofisyèl, medam, mesye, Jean Bertrand Aristide an difikilte. Daprè jan ke nou wè l lan, nou wè gen plizyè moun ki gentan ap reyaji, gen moun ki voye, e, odyo apati de chanèl Moun Afè Bon TV. M panse sa trè dwòl. Bon, m ap envite nou tande odyo sa. Petèt ke zanmi an anba live lan la. Ann tande. Ka pran souf, li pa ka pran souf ditou l nan an difikilte, li pa ka, lopital pa ka fè anyen pou li. Aristide fè twòp krim. Ti 100 timoun yo l te koule pou l te ka rete Ayiti a. Kounye a 100 timoun sa y ap rele anmwe bay Bondye. Fò Bondye di yon mo nan bagay sa. Malgre sa l pa chanje, li eseye pou l kenbe Ayiti anba pye li. Anben, lè Bondye di wi, pesonn pa ka di non. Ah Aristide gen corona oh Bondye Bondye konn tout bagay lap mouri kanmenm lap mouri li mèt rive ozetazini lap mouri kanmenm vòlè a. Nou tande audio yo mezanmi. Antouka e moun yo pa gen senpati pou ansyen prezidan an menm non. E men kanmenm gon leson nou dwe tire de sa e Lionel pa rapò a corona ki ap fè ravaj la aktyèlman. Evidaman nou pap janm swete lamò pou pèsòn men nou kapab wè jan jan w tap di an Lionel mesye sa yo, yo la yo yo te gen pouvwa yo pat janm regle anyen yo pat fè lopital jodi a la mesye li pa two ta ou gen kòb nan men w toujou rès kòb la hein Kite ki ki men konstwi kèk lopital, konstwi kèk bagay pou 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 malere yo. M panse se sa istwa ap raple l mesye. Nou menm ki gen kòb, nou menm ki gen kòb petro karibe nan men nou, nou menm ki gen kòb dola 50, nou menm ki gen kòb dyaspora, nou menm ki gen tout kòb hein, degaje nou mesye fè yon jan avèk li avan lamò rive sou nou. Paske sensèman, m panse se se dènye se dènye omaj sa nou kapab rann tèt nou. M panse sa enpòtan anpil medam mesye. Rès kòb sa yo mesye yo genyen ki kache nan tout bank, hein, kounye a la ou oblije ap pran avyon pou sove pou al lòt kote al pran swen, pandan se tan ou posede, misye se youn nan moun ki gen plis kòb anndan peyi an. Se pa lamò n ap swete pou pèsòn men an nou pran konsyans, an nou pran konsyans mesye sa yo ki gen kòb peyi an pran konsyans Kowona sa ki la la, li pa la pa aza, son mesaj k ap pase. Wi Lanold, son mesaj. Jimmy, nou kapab, nou ta kapab konsidere kowona kòm youn nan eleman ki pou ta bay pèp ayisyen an jistis li. Paske kowona se youn nan bagay, kontrèman a kidnaping nan, nou wè kidnaping nan, oligachi a te itilize kidnaping nan e pou ke yo t ap pije, kraze mas la, klas mwayèn nan jounen jodi a ki disparèt, dyaspora a, nou sonje kidnaping nan, boujwa a te kenbe kidnaping nan avèk klas politik la, swadizan. Kèlkeswa l te opozisyon politik oubyen moun kèk moun ki ta nan pouvwa ki te itilize kidnapin nan pou destabilize prezidan Jovenel. Men jounen jodi a, nou konnen se dyaspora ki t ap kriye depi byen dè tan la, se dyaspora ki t ap kriye. Paske Jimmy, 90 pousan moun yo kidnape anndan peyi a, kiyès ki bay lajan se dyaspora. Al kriye nan telefòn, di yo kidnape entèl, yo kidnape entèl pou dyaspora menm fè transfè. Paske lè yo kidnape moun yo souvan se dola yo mande. E nou konnen moun yo pa gen dola nan men yo paske yo te fon yo te pran desizyon yo retire dola nan men moun yo. Sa ankò k bay plis pwoblèm ankò jounen jodi a. Lè w voye yon 300 dola, si w vle voye yon 400 dola, 300 dola bay yon moun an Ayiti, pou w voye l nan yon mezon transfè, ou oblije voye 400 dola pou l ka achte 300 dola lè l fin pran l. Sa vle di tout sa ankò se desizyon anti pèp. E ou jwenn ankò prezidan Aristide ki te nan pouvwa e anviwon 20, mwen mwen anviwon e 20, 21 an manda, 21 an, 21 an manda, paske Preval fè 10 an, e Aristide kèlkeswa li te li te eli yo pa t kite l fè lòt manda, sa e djòb may moulen l, e bagay ki gade l, si yo pa t kite l fè tout tout ane l yo, swadizan l pa t an akò, li pa t an amoni avèk popilasyon an, se vre te gen konplo entènasyonal kont sa, men kanmenm Aristide te fè 2 manda, Aristide eli 2 fwa, pandan 2 manda l yo kisa l regle pou peyi a an tèm enfrastrikti e sanitè, ki mizanplas ki te fèt, jounen jodi a pa gen moun k ap aksepte la pou pou gen kowona pou ke se Kiba ou prale. W ap ret la w ap mouri la. W ap ret la w ap mouri la pou kowona pete fyèl ou la. Menm jan jounen jodi a gen moun, menm jan jounen jodi a moun moun Matisan, moun Fontamara, m p ap janm sispann pa site non yo, moun Dèlma, moun ba Dèlma ap soufri paske e swadizan moun ki di yo nan dwa sektè dwa imen e moun ki nan sektè opozisyon politik, yo mete tèt yo ansanm, yo konstwi yon mons ki se Babekyou, jounen jodi a k cho nan men yo. Babekyou se yon gang li ye, men pa bliye, se sektè opozisyon ki te ki te ofri l dil pou l te ede yo voye Jovenel ale, l pa t dakò, ebyen aprè, yo vin pran non l, yo mete l nan masak Lasalin. Kit li te nan masak, li pa t nan masak, m pa konnen, men jounen jodi a, li klè e nèt, Babekyou site non Youri Latortue, li site non Reginald Boulos, e ki te konn voye mwayen ba li, enben yo te mande ede, ede yo voye Jojo ale, li pa t dakò. Enben jounen jodi a yo konsidere l kòm sèl gang ann Ayiti. Mwen m pa t pran sa, e m dakò pandan ke y ap atake Babekyou Dèlma 6, pou m tou tande Lanmò 100 jou nan kouri tou, pou m tande Izo nan kouri tou. Enben jounen jodi a lè w pase vilaj, vilaj tèt tèt frèt on kote Izo ap ogmante teritwa l. Donk sa vle di mwen panse ke jounen jodi a la e ti malere yo viktim de yon konplo, dyaspora a viktim de yon konplo, jounen jodi a ou wè yon dosye referandòm ki pou ta chanje konstitisyon an, ki pou vin bay dyaspora a dwa li jwi dwa politik li, Jimmy, m ap ba ou m pa reprann ankò, alo, alo. Wi, wi, tanm yon segonn, e nou gen yon enfo la k tonbe la medam mesye, e sou menm dosye e Jimmy Cherizier an, e Jimmy Cherizier manke mouri jodi a medam mesye, sa se pou moun ki pat konn sa, e kòman sa fè pase, kisa k rive, nou konnen gen anpil atak, evidaman lapolis, pi kote lòt gwoup gang, men misye, misye manke, manke, vrèman manke mouri, e jodi an la, e bonòm, e frè pa m kòman w ye? Men nou la n ap batay, n ap swiv ba yo de prè e de lwen. Sof ke de trè to maten an, Nè Rouge te fè yon entèvansyon pou ke l t ale demantle Chodeco sa, aparaman pa rapò avèk mache Titoni e de lòt antrepriz ke yo te vide tout bagay ladan yo. Men gen de mèt pak Chodeco sa genlè te pran tout dispozitif o nivo de sekirite avèk nèg fòs ame Dayiti ki desann depi trè to maten an ki mete bagay nan men nèg yo. Sa vle di lame Dayiti te lame Dayiti te te prezan avèk tout lapolis? Wi, ilè vre menm paske w ap gade chèn kantite a chèn ke nèg lame Dayiti yo genyen yo repare pou yo ki se militè dominiken yo. Sa vle di gen blendaj, gen blendaj wi kantite a chèn nan. Ok se militè dominiken, militè kolonbyen yo ki fè reparasyon yo. Epi avèk tèt kamyon lame a ki te pote traktè a ki pou mete l atè, epi pou m pa di se yon pèl eksèvatrise paske li menm li gen sa li gen li gen defans, sa vle di ka demoli nenpòt kay, ok. Sa montre ke ti traktè a te nan zòn nan epi gen bri k ap koke gen anpil kay nan Dèlma k ap kraze men jiska prezan m pa ka konfime. Ou konnen aparaman jodi a se wikenn se dimanch li ye. Se dimanch li ye e ke tout moun oblije sa k vide lèd yo vide lèd yo, a di ke dè enfòmasyon se aswè n ap konnen yo. Men sa vle di nan kad tire afwontman misye manke mouri se sa? Sof ke m konnen maten an Nan kad entèvansyon di kote sid kapital la, lame kout la rekipere Matisan 17 e 19 anpil bal demare, sa vle di ke gon gwo sòlda kot Kris la ki tonbe, òm de konfyans. Ok, atan, pa two fò. Gon gwo sòlda bò kot Kris lan ki tonbe, se sa? Wi, men petèt ke aswè oubyen demen maten de trè to m ap gen non an, m ap gen non e m ap kapab m ap ka konfime l ba ou. Paske m konnen ke nèg yo arive rekipere Matisan 17 e 19. W ap pale, w ap pale nèg, e nèg Gran Ravin yo? Nèg Krisla yo. Nèg Krisla yo. Nèg Krisla, ok, ok, ok. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Antouka, donk, men pou lenstan, èske. Epi, lòt, lòt enfo ankò, bon, toutalè m te resevwa yon alèt o nivo de Laboul 12, aparaman zòn Baraj, kote ke w konnen jeneral Maka se li k ap kòmande anlè a, bon, m pa t ap gade videyo ke m te voye an primè, kote nèg yo fè desann dè lye, y ap fouye machin nòmalman, w ap wè moun chita ap evakye okipasyon yo, ap vann, epi sa pa yon bon vizaj. Li pa yon bon bagay pou moun nan, se gen anpil gran nèg ki rete anlè a kounye a tout moun oblije pè. Pa gen pase jodi a pa gen moun ki epanye, pa gen yon kote fiks ou kapab al di ou pral rete. Tout zòn gen mèt kounye a. Vwala. Bon, avan w ale, nou gen dènye kesyon pou ou. Kòman w konprann ke, e bon, nan ka ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, nou wè ke, bon, nan ka Garry Pierre Paul ki anonse ke ansyen prezidan Mwen menm, mwen menm, si ou t ap swiv pandan jounen an, mwen te lage yon enfo. Mwen te di gen yon reyinyon o nivo de sèvis imigrasyon imigrasyon, jis pou fanmi Lavalas, fanmi Lavalas te kapab trete avèk nouvo premye minis la pa rapò avèk nouvo mesye, nouvo gouvèneman an. Men, sa m ap, sa m ap swiv, kòman se fè si ke se lè ke l ap fin pale, paske la li a imigrasyon te gen polisye vrèman. Nan ki konbyen de tan ou kapab rekipere teknisyen yo, ni direktè imigrasyon, pou ke paspò a gentan pwodui Wi, anplis, pa bliye, pa bliye nou, pa bliye nou, nou fè, se yon wikenn nou ye. Se dimanch. On wikenn li ye, e ensekirite k ap rabat, kèlkeswa an tout lè, fò moun ta konvoke anplwaye li pa ka vini paske l ap pran dè mezi de prekosyon, fè defann, fè defans, lejitim defans li. Sa vle di ke pa la, se yon lòt negosyasyon k ap dewoule. M gen enpresyon ke de sa k sòti prezidan nan sòti nan Tiki, Fanmi Lavalas resevwa yon mo dòd e ke nèg yo ta fè yon pwopozisyon. Sa se sa pou mwen menm nan anal pa m. Sa vle di ke sa yo fè Gary. Medam, mesye, se klè. Gon negosyasyon ki fèt la, se klè. W ap gade diskou prezidan Jovenel ke w gen la, w ap gade diskou premye minis lan, w ap wè ke se pa menm diskou an, medam, mesye. Fòk nou bay verite. Pandan, ti gen pi, pandan ke prezidan t ap pale o nivo de palè, o nivo de, li t ap bay pwès la pandan pou rapòte sa ki sòti Tiki a, gen anpil detonasyon ki t ap sòti nan lye Chan de Mas la. Oh, ok. Te vin gen yon ti panik, te vin gen yon ti panik, men ki te vin, lavi te vin reprann nòmal. Mwen konn jodi dimanch fòk moun yo evakye okipasyon yo, fòk gen aktivite bouzinaj, fòk gen aktivite klerentis, sa di ke tout moun ap fè ti fòk gen de bis ki pa ka rete, bis k ap fè trajè kote sid kapital la, ki pral an pwovens yo, sa di ke ki vann tikè yo, moun sa yo se Channmas yo vin remize bis yo, sa di ke pa gen sekirite vrèman nan estasyon yo anba. Sa di ke tout moun sa yo te blije vin pake yo, moun ki achte tikè k ap tou al dòmi nan bis yo ki ap pase 2 zè pou y ale. Nan ki nivo Aristide malad la frè m? Èske nou gen enfo sa? Paske nou konnen misye malad e kanmenm ase grav, pi nou konnen medam mesye Aristide se. Yo bay 2 aspè. Premyèman yo di maten de trè to li te gen yon ti tous, sa di ke pa rapò avèk yon ti grip, men a la rigè, toudenkou vin gen sa yo rele yon konfyouz, kote ke yo di w ke li fè atak avèk kovid 19 la. Se menm jan an tou w ap pran e bri lanmò k t ap kouri sou do prezidan kasasyon an, prezidan kou de kasasyon an, men ann atandan nou oblije ap retann paske a nenpòt kèl moman gen de zenfo k ka tonbe sa fò nou oblije. Wi, se sa. Bon, nou wè mesye yo ap kache bagay yo, sa se klè. Popilasyon an. Wi, gen de bagay, gen de, y ap fè malis kache, gen malis kache k ap fèt la. Nou pa egare, nou pa egare frè m, nou pa egare. Wi, paske la, on nèg ou nan politik fò w kapab fè dè analiz ki pèmèt ou montre ke pa A plis B, Men ki kote deplasman ye, men ki kote l ap ba w finalite a. Men kanmenm, n ap felisite ansyen prezidan Michel Martelly. Li te gen kowona, yo sòti komike komite près yo, yo di l te genyen l, pi sa fini la. On passe à autre chose. Pou sa w ap kache, Men la, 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 si w ap swiv gen, kòman se fè ke se 2 jounalis ki atache avèk radyo yo, Sa vle di ke ki gen yon moun k ap di wi, gen yon moun k ap di non. Lè w pran Peggy, Peggy, jounalis Peggy o nivo de Signal FM, ki se yon gwo kad o nivo de ministè de la jistis, li demanti Garry Pierre Paul. Li pa demanti fizikman, men aparaman a sa l di yo, li di ke prezidan, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide pa atenn de kowona. Ah, mwen menm m kwè Garry Pierre Paul. Garry Pierre Paul depi l ba w bagay lan, mwen m plis kwè Garry Pierre Paul paske nou konn nèg sa yo kache ap kache. La, la, la gon malis kache. Voilà. Pa bliye, pa bliye menm lè Anne Marie sa pa la men l toujou rete mèt, mèt e seyè radyo, radyo a. Se yon lavalas li ye. Exactement. Yon lavalas. Sa vle di ke moun yo ap fè politik avèk zye men yo pa fè l avèk tèt. Yo pa fè dè analiz, sa vle di ke nou oblije ap swiv bagay yo de prè e de lwen. Voilà. Antouka, jan nou di l la, ebyen, se si e sèten nan ka Jimmy Cherizier. Bonòm, ban m poze w kesyon an la. Bon, se serye, paske la gen anpil moun ki ap swiv emisyon an la, yo menm yo pa kache apresyasyon yo pou Jimmy Cherizier, bò isi a, oke? Yo pa kache apresyasyon yo. Non, pa gen, deja pa gen, mwen menm o debi se yon nèg m te trè apresye aparamman pa rapò ke, paske li toujou gen sa yo rele fanatik li o nivo de banlye kote ke li ebèje a, men a la rigè, a di ke o nivo de sa n rele nasyonal, aparamman pa rapò moun k ap swiv atak ki fèt pandan 72 è tan sa yo la, tout moun pa gen lanmou a pou li ankò e tout moun ta renmen jodi a ke yo ta pran li, yo ta misye ta pije pèn li. Men kesyon ke moun yo ap mande Bonòm, ou menm m konnen w gen kèk bagay ou konnen, nou pran èske nou ka al san filtè Bonòm, pou ki rezon jan moun yo di se Jimmy Cherizier ke leta deside atake la, pandan se dan Ti Lapli E tout rès mesye yo, y ap fè kidnaping, y ap fè tout sòt de vye bagay. Ou gen. Pou mwen menm, gen, pou mwen menm, se, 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 pou mwen menm gen de kont a rebou. De kont a rebou, sa vle di ke pa la, jodi a, o nivo de komisyon ki la pou dezameman, rensèsyon an, ki la, ki te fè yon negosyasyon avèk nèg yo ki pèmèt yo vin kreye G9 pou te mete lapè. Bon, se pa lapè ditou. Sa vle di ke kounye a la komisyon sa vin pa gen sa yo rele fezabilite, e pa gen, pèsonn pa gade la vue d'œil ankò. Paske tout sa k sòti, ce sont des fiascos ki kreye, e se anpil bagay ki kreye, des pertes en vie humaine, non sèlman pou m pa di materyalis, men dans l'ensemble, c'est que nèg sa yo jodi a, pou mwen menm, m wè bagay la gen de fasèt. Premyèman, premyè fasèt la, se ke Jeneral Krisla bò kote pa l, li gen yon misyon byen detèmine pou konbat Ti Lapli e Bougòy, e pa gen anyen di w ke si pa gen yon pak ki siyen pa anba, pandan ke nèg yo ap fè gè antre yo, epi youn ladan nan tèt yo p ap janm viktim, men se popilasyon sivil la k ap viktim, de de, ki pèmèt p ap gen kidnaping ankò, de de, sa vle di ke la kounye a la, Leta gen kounye a la, gen pou devans kounye a la, pou l mate lòt nèg yo aparamman paske pa ka. Li te chache 400 mawozo nan pyè, ti 400 mawozo a reyini lòt kote, e jodi a se yo ki sanse an primè. An primè, se yo k ap bay pwoblèm. E pandan y ap bay pwoblèm nan, se yo k ap fè lokasyon sòlda tou, paske gen anpil kote ki gen batay la, se 400 mawozo k al ranfòse, k al bay. Men, jodi a, ke lè yo gade kounye a la, piske lè w pran yon timoun, ou t ap elve l pou l mache sou lòd ou, li kòmanse derespekte w, kisa w fè? E chase w chase l. Men, men, men kanmenm, e, mesye dam, n ap eseye konprann, nou konnen ke Krisla, e, li se alye avèk, e, Barbecue. Pou ki rezon Leta se pa, e, mesye, e, nan baz Gran Ravin, nan baz, e, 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 bon, nou, eskize m, nou di Gran Ravin, nou, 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 e, e, pa rapò a Vilaj. A Vilaj, eskize m, vwala. Poukisa se pa mesye sa yo atake, piske se yo ki ap fè kidnaping, se yo ki ap fè seri de vye bagay, m pa bezwen site, Nou konprann? Donk, gon bagay ki pa fin klè, nou konnen ke gen otorite, gen nèg anlè yo, ki pa twò apresye Barbecue, nou konn sa tou, nou gen dosye ki moute sou li, nou p ap defann, men n ap eseye konprann, medam, mesye. M panse ke si gon danje la aktyèlman, nou pa di Barbecue pa yon danje non, men Ti Lapli, Izo, mesye sa yo ki ap fè kidnaping, m panse yo pi danje aktyèlman. Si nou fè lekti sa. Non, Babekyou pa danje pou moun o nivo ba de Dèlma, e sitou avèk moun ki gen gwo bagay sa yo k anba la. Men jodi a li danje pou tout rès moun ki o nivo non sèlman sektè prive, li se yon danje. Ann ale san filtè, bonòm. Ann ale san filtè. Ann ale, ann esplike l byen pou moun yo. Misye se yon danje pou sektè prive a. Li pa yon danje, paske si l te danje, premyèman, mezon Toyota, BNC ki nan fyèf li, Kanès konstriksyon, tout kote sa ta sipoze piye menm jan mache Ti Tony. Paske la, nou gen pou n fè sa nou rele, politik la li pa jenerik la. Sa k ap fèt la se yon bagay ki trè taktik, ki trè taktik pa rapò ke li estatik. Estatik pa rapò ke vin gen yon bouyi vide, gen yon bouyon melanje, sa vle di ke twòp moun, chen an gen twòp mèt. Ok, ok. Men lesansyèl, m panse sa ki enpòtan. Lè chen an gen twòp mèt, lè l mande youn nan mèt yo kounye a la, bon, chak mèt yo gen alye pa yo. Sa di ke sa k ap revandike dwa pa l la kounye a, lòt la ap fache. Paske lè w ap gade kounye a la, polisye yo viktim, se pa sou chan batay. Polisye ki mouri a, dènye polisye ki mouri a, se mò a, se pa sou chan batay, pandan ke y al ranfòse sekirite batiman sèvis sikilasyon. Ok, yo ouvè bal sou yo, li mouri, e ke jodi a polisye ki prè dam parèy li yo twouve se yon bagay ki inadmisib pou ke yon frè dam parèy yo mouri. Sa vle di ke la Leta vin sanse aladeriv, Leta enkontwolab. Sa vle di ke yo touye polisye an lachman, lachman, san ke se pa operasyon t ap mennen. Se sa medam mesye. Li enpòtan pou nou konprann bagay yo byen. E nou wè DG an, DG an akize Babekyou pèsonèlman. E frè m, pa gen Wi, yo revòlte kote ke li desann, li desann pèsonèlman o nivo de enstitisyon, enstitisyon sa nou rele Timwa nan baz li. Sa vle di yo pa pran lòd, fòk yo vanje frè yo. M konprann, m konprann. Nou konprann bagay yo klè la. Nan 24 èd tan, 24 èd tan, DG lapolis la, w ap wè l te pran yon lòt deklarasyon, li mande w, li di w ke pa gen moun jodi a ki inosan. Pou montre ki kote ke l oblije akonpanye enstitisyon paske se frè dam li ti mesye wi. Se sa, egzakteman. Men, m panse, medam, mesye, nou menm, bò isi a, nou pa pral nan defann bandi. Pe enpòt, ke w je 9 ou je pèp, m gen enpresyon fòk lapolis arete tout mesye sa yo pou yo fini ak sa. Tout je yo nèt, je pèp, je fèm, je fèmen, tout je yo nèt paske se trake pou trake yo, se trake pou trake yo pou nèg yo pije pèn yo paske nèg yo kòmèt twòp deriv avèk sosyete a. Jodi a pa gen moun ki epanye o nivo de sosyete a. W ap mache nan lari, se sof ki ve. Men, aparamman aprè gè sa k leve a la, kidnaping nan ti jan diminye, sa ki pèmèt li rann sosyete a yon lòt, yon lòt ti kalkil, kote ke y ap respire. Men, se gè a, lè lòt malerèz yo, frè, sè nou k ap viktim anba a, li frape m, li frape w. W ap gade talè a kote gen yon moun ap plenyen, yo tiye yon moun devan lakay li. paran pa gen oken sou pou ke l kapab fè entèvansyon, se li menm paran lage nan kò l, li menm ap mande ki kad, nan kad entèvansyon, èske DG CAS la egziste, se mwen menm ki fè yon entèvansyon, mwen di l ke DG a egziste paske gen de moun mwen konnen pandan tout pandan fen semèn nan ki o nivo de lopital sant ospitalye prive yo ki gen de pwoblèm kote ke pa kapab sibi de operasyon, se DG a ki entèveni pèsonèlman ki vèse de chèk e de lajan likid ki pèmèt moun sa yo jwenn swen. Paske lè moun nan fè, lè moun nan fè byen, fò pale de byen, lè l fè mal tou, menm jan w ap akize l la, fòk ke ou chatouye l tou. Vwala, mèsi anpil Bonhomme pou presizyon an, pou ou pèmèt nou konprann dosye an byen. Jan nou di l medam mesye, depi se gang ki anndan peyi an, ke l se gang a kravat, ke l se gang san kravat, m panse se yo tout nèt. E w ap gade tou jounen jodi a la, minis jistis la gen gen pou li te pran semèn sa fòk adrese l aba oubyen se CSPJ a, paske kòm prezidan CSPJ a li nan pwoblèm, paske o nivo de kou de jistis nan ba Latibonit la, sa nou rele prensipalman vil Senmak ki se yon jiridiksyon, nèg yo pran malè plezi y ap relache 2 nèg Savyen nou konnen ki nan gang Savyen an, y ap relache pou gwo pou y ap di gen dè po de ven ki vèse pou ke relache nèg sa yo e ke popilasyon jodi a se li k ap bay tèt li jistis. Pami lesèl, Ban m poze w kesyon sa, pandan nou di sa, medam mesye, Frè m, kòman w konprann nou pa t janm tande kesyon Fantom 509, nou panse nou te fini ak bagay sa, nou wè yo sòti nòt kote ke dè demen la, dè lendi an la, yo fè konnen y ap repran lari. Kisa nou dwe konprann nan sa? Bon, aparaman, mwen menm m pa fini ba li yon glwa. Paske si lè yo te sòti vrèman yo t ap defann sa yo te defann nan, yo pa t mache avèk dè endividi, dè malfetè o nivo de, a di ke, sa di kontenjent yo fòme a, sa montre ke la t ap gon defans e ke popilasyon an t ap rete a distans pou akonpanye yo. Men lè yo sòti, e dè moun ki o nivo de twoupo a, ki pa fè pati de enstitisyon, e se moun sa k ap kreye tout bagay ki gen yo. Antouka, m ap, Bonòm nou prale paske gen, ou konnen mizik lan fò dèyè an. Bonòm, e anpil moun k ap, pandan n ap pale la, moun yo mande jistis pou polisye yo, m bese son an, paske son an fò de anba. Wè, moun yo mande jistis pou polisye sa yo ki te mouri nan Vilaj de Dye, medam, mesye, m panse se trè byen. Kisa otorite yo ap tann pou yo aji? Paske la nou tout nou tap tann nou tap tann yon yon reyaksyon la, nou tap tann yon atak. Mwen menm grenn mwen menm grenn bagay mwen menm grenn bagay m kapab di la fòs è toujou kalm sèt men pa bliye ke gon malis ki kache gen de men ki kache k ap pwoteje bandi sa yo jounen jodi a paske lè yon bandi rele w nan telefòn li di w l ap rive sou ou men sa pa benyen konnen si li lakay ou te blende Sou gen konbyen chen ki tap sekirize w, kenbe nèg avèk gwo zam. Ou oblije vin pè, se met lage pye w. Kite sekirite nèg la pran w al wè yon fanmi w pou lage pye w. Sa di nèg sa oblije ap voye de gwo sòm bay bandi a, e bandi a kounye a la, lè l gen sòm sa, li pa ka sot deyò. Li pa gen lòt bagay pou l fè, se pran plezi l avèk popilasyon pou ke l garanti sekirite, konnen ke nan twoupo kote l ye a, tout frè yo ap siveye li. Sa di ke jodi a la. E nan ka, e nan ka polisye sa yo ki mouri nan Vilaj de Dye, E gen anpil moun ki ap mande jistis. Kisa w panse ki ta dwe fèt la? Mande jistis sèt se vre, men mwen m ta plis kwè kapab mande jistis pa rapò avèk yon lòt gouvènman ki ka monte. Paske jodi a se sistèm nou gen la a, li montre ke vrèman li apiye tout sa nèg yo ap fè pou ke mwen menm m pa gen anyen m al kache. Menm lè m konnen m pral mouri aswè oubyen demen maten, m pa gen anyen m pral kache. Paske la vin gen twòp liy damitye ki kreye avèk, gen twòp dilèm ki kreye ansanm avèk nèg sa yo. Paske pa bliye polisye a konn pral nan operasyon, epi resevwa kout fil yo di tout nèg, tout nèg rebouse chemen. Sa sa vle di pa la? Enben sa w di a li enpòtan medam mesye se menm jan nou wè mesye yo fè operasyon y ap pral y ap desann Dèlma yo pral atake Jimmy Cherizier men yo akonpanye de yon ekip lòt nèg gang ki pa ki pa sa pa fè sans. Se de sa yo n ap Wi, paske, egzanp la trè klè, lè w pran nèg nan riyèl Maya, nèg sou Bèlè, gen ladan yo pa polisye, men tout nèg gen gwo zam nan men yo. A di nèg yo se vanj yo vin vanje. Pandan nèg ap fè vanjans la, konn gen anpil ti malerèz ki viktim, gen anpil ti malere viktim. Lè w t ap gade gen yon fi ki poze ak konn met machin li pa nan 6 la, jodi a machin li brile. Pa konn sa k Yo pati a zewo. Madam sa sipoze, li sipoze ale kot leta pou yo ede l avèk machin nan, paske si leta mete an dispozisyon. Pa gen oken domaj kolateral ke leta pral desèvi moun sa nan yon sans pou ta dedomaje li. Jodi a, si leta ta gen dedomaje, ann di Ti Tony, pou m pa di bagay, menm lòske li pa yon alye pouvwa, oke, se yon opozan a pouvwa, men li desèvi kominote a. Li gen yon gwo sant komèsyal kote ke li bay dè e dè malerèz kredi ki pèmèt yo, yo desèvi popilasyon nan zòn kote yo sòti a, kote ki pi rekile, kote ki pi a risk yo, e dotan plis ke avèk pri li vann pwodui premyè nesesite a, lè w al nan makèt se pa menm bagay, la w oblije al kay ti Tony ou riske w, paske menm lè w konnen awousa ap frape w y ap pran kòb la, oubyen ti vòlè ka rale ti kouto sou ou, ti kanif, ou oblije riske w, ou kreye yon mwayen ou al achte kay ti Tony. E kounye a l ap transite anpil kote sou kot, sou litoral la, sou kot, sou tout depatman. L ap ba men jodi a la, ou konn ki grangou, ou vin kreye plis grangou, plis mizè, ou konn konbyen moun k ap travay. Tèt chaje. Antouka, mèsi anpil. Gen anpil nèg, gen anpil nèg, sa pou moun yo konprann tou, gen anpil nèg ki bandi anba, ki sòlda bandi yo, yo tout ap travay kay Ti Tony. Sa di se nèg sa yo ki bay ling nan anndan, al dechouke, men se konn kiyès ki otè entelektyèl ki bay kay Ti Tony. Paske kisa yo lese fè konprann, se paske Dimitri Vorbe nan mawon e ke se Ti Tony k ap vèse de lajan pou li pou ranvèse pouvwa. Pa gen ranvèsman pouvwa la. M p ap pran l nan oken ka, sou oken fòm, m p ap pran l nan men yon moun. Poukisa? Paske pouvwa a rete kèlke 5 a 6 mwa. Se sèlman pouvwa a komèt dè zerè, se pou l manje erè li. Paske jodi a, pi gwo pwoblèm pouvwa a te genyen, depi nan monte prezidan an te sipoze lanse pwogram referandòm nan, yo pa t fè li. Yo pa t fè li paske ou te sipoze mete l nan ajenda w. Jan ke w mete Rudy Caravane nan, ou te mete l nan ajenda w ki pa pote yon fwi vrèman. E ke jiska prezan moun Latibonit ap soufri jodi a men angrè monte a 7 nèg. Pandan se Leta ki gen kontwòl angrè a k ap devèse l sou mache sou mache Latibonit la. Epi se menm nèg sa ki pran l y ap vann li a yon pri, yon pri ki trè derizwa epi kounye a la moun yo. Si prezidan Jovenel, lè l fèt pran pouvwa, Si l te tou lanse pwojè referandòm nan, ou panse li t ap pase? Li t ap pase. Li t ap pase. Paske an m pran egzanp trè klè, pou m pa di ke m ap kenbe ling nan twòp, pou m ba yon lòt chans li. Lè w pran yon gwo manitou ki leve andeyò, yon seksyon kominal rekile, rekile, rekile pa dèyè, epi nèg sa ki sa l fè? Li gen mwayen. Li se yon gwo bacha, sa n rele nan langaj kreyòl nou an. L ap fè byen. Sa yo di ke rapò de pwoksimite, sa nou di ki rele èv sosyal yo. L ap fè byen. Men, jodi a, ki sa k pase? Avèk entènèt la kounye a la, venteyinyèm syèk la, pitit li kounye a ap evolye. Li te voye pitit lekòl, se granchè timoun nan ap fè gwo frekantasyon. Sa k vin mwayen pou yo pati ale aletranje. Men, lè l vin kounye a, gon sèl bagay nan tèt li, li ta anvi yon lidè pou ke li aparèt nan listwa. Ebyen, li pa kreye lòt bagay non. Li pa kreye lòt bagay, li oblije vin fè plis byen, epi l ap kreye, l ap envesti nan zòn nan, epi li rete yon lidè, rete yon lidè otantik. Apa mwen pou zòn nan, li toujou majistra, li toujou kazèk, toujou azèk, oubyen li toujou depite. Se Evariste Pascal te fè li, e nèg lil la te fè l nan Pòdepè, ou pa t ka bat li. Gon epòk lè m te timoun, gon epòk lè m te timoun, m sonje te gen yon depite sa, li toujou depite, sou Divalye. Men sa k pase, gen lòt moun nan sosyete a, valè timoun k al lekòl, ki gen doktora, ki gen papye inivèsite nan men yo. Ou konprann? Ba yo chans wi, il faut laisser la place aux jeunes. Vwala ke nèg yo pa, nèg yo pa fè li, epi konstitisyon kenbe yo la. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. M ap salye tout moun, di yo bòn nwi, kenbe la, m ap toujou entèveni pou bay enfòmasyon. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Vwala, donk nou remèsye bonòm e medam mesye paske li enpòtan ke nou pale avèk seri de moun ki konprann politik lan byen e pou ou menm ou kapab konprann sa k ap pase la. Bon, La nou tout konprann, nou tande ke ansyen prezidan, se si sèten.